Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou, kote ke nou pral prepare yon Viagra. Wi, nou menm mesye yo ki bezwen gen andirans, ou konprann? Mesye yo ki pa ka bay 2, 3 minit sou kabann yo. Enben, resèt sa se pou nou. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen kawòt, n ap bezwen sitwon, n ap bezwen jenjanm, answit n ap bezwen siwo myèl. W ap pran kawòt la, w ap lave l, w ap kale l. W ap pran jenjanm nan, w ap lave l, w ap kale l. W ap pran sitwon an, w ap koupe l an peti mòso, ou pa bezwen kale l, w ap koupe l a tout po. Answit, w ap blende yo. Lè w fin blende yo, w ap koule l. Answit, w ap ajoute yon ti siwo myèl ladan l. Ebyen, Viagra w lan, li prè pou w kapab bwè l, pou w kapab itilize l, e sitou pou w kapab al fè kè bebi an kontan. Nou menm mesye yo ki renmen lè medam yo ap rele nou papi, enben, bwason sa pral fè medam yo ede w rele papi, ay papi. Donk, bwason sa, w ap bwè li 30 minit avan ke ou pase a laksyon. Oubyen tou, si w vle, ou kapab bwè l 1 èdtan davans avan ke ou pase a laksyon. M garanti w ke bebi a ap wè diferans lan ki genyen ant lè w potko bwè bwason sa a avèk lè w ap bwè l. E pa bliye, se yon bagay natirèl li ye, li p ap gen okenn efè segondè, okenn efè sou kè w, sinon ke ba w bon rezilta, bay bebi a bon rezilta. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè nan pwochen.